Kwen. Ah, anbèjman an? Sa nou fè? Enben nou la gason mwen n ap boule. Monchè m panse avè w anpil. Non, bon, si w pa ka lage mwen, ou nan anpèchman. Se sa k rele yon zanmi. Zanmi rele yon zanmi. Èske w panse avè tou? Fè nou kwè, m konnen depi yè w pa manje. Non, m pa pran anyen. Okontrè, m prèske mouri. Ou pa gen madanm nan kay, madanm ou kite w. Paske madanm ou fè pèlen sou ou, kite l. Non, m voye l ale, m voye l ale. Fanm sa pa bon non, fè nou kwè. Ah! Rat! Ou pa gen ni gason, ni fanm, ni timoun nan kay la. Non, talè, lè w di m pa gen ni gason, m pa nan masisi non. E pa sa, ou pa gen moun nan kay la, enbesil, fè nou kwè. Wè m panse avè w pa fè m fache. Tande. Ok, ok, ok. Madanm ou pa bon menm non pou sa m tande de madanm ou. Ah! Kiki koukou. Avè m pase yon kote pou sa m tande pou fenomèn m tande fanm sa fè. Fanm sa pi mal ke yon ekstraterès wi. Pa gon may ki pa ranmase non anpèchman. Sa fanm sa fè m pase pitit gason m. Fè nou kwè l. M konnen w pa gen gason nan kay la. Ou pa gen fanm nan kay la, ou pa gen timoun nan kay la. Yon likè. Mizè yon gason. Se pou tout gason. Fè nou kwè l tande. M al nan yon ti fèt yè swa, yo ban m yon manje, m pa manje l paske m konnen w pa gen anyen, m pote l ba ou. Wè sa? Non, men pa gen pwoblèm non. M gwòk ba ou epi m pote yon bèl pla babekyou pou ou. Kisa w bay pou mwen? Babekyou. Tonnè kraze m konnen w te bezwen touye m anpèch mwen. Lanmèd. Men babekyou pran. Gili koukou. Men, pa mòdo. Gade sa non, jennonm nan soti pou l fè. M ba l kay la. Koute kay la. Ah! Ah! Mèsi wi Chris! Chè! Tonnè boule m mesye gade kote l manke fout mwen lanmò 100 jou. Humm! Men m te sou men mwen. Li pran babekyou l vin anndan kay la. M ba l kay li a tout babekyou l. Pè a, sa w ap fè la? Enben, m ap pran ti detant mwen la. Jan m ap gade tan an la, nan 5 segonn ankò l ka fè yon ti lapli wi. Sa l pral fè? Yon ti lapli. Men kaka! Oh, apa pè a anraje. Pè a! Men kaka. N ap mande pou ke tout moun kapab abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Ba nou yon like, kite kòmantè pou nou epi pataje videyo.